Tomat gen avantaj, konsa tou li gen dezavantaj. Manje twòp tomat pa bon pou sante w. Li ka gen efè segondè sou sante w lè w konsonmen l anpil. Byenke tomat la se yon fri ki dous e ki gen ji, tomat la gen anpil asid tou. Tomat gen ladan l 2 pi gwo tip asid ki pwovoke sa yo rele brûlure d'estomac kay moun. Nou vle pale de asid sitrik ak asid malik. Donk, akoz de taux d'acidité ki genyen nan tomat, li kapab pwovoke des brûlures graves d'estomac menm lè w pa manje l kri. Sa vle di, lè w konsome manje ki fèt a baz de tomat, tankou sòs tomat, ji tomat, pat tomat, etc. Si w konn gen de pwoblèm destoma, li rekòmande pou w elimine oubyen diminye tomat nan rejim alimantè w.